Ok. Bon kounye a na wè, granmoun tankouw, ou genlè panse wap janm tounen timoun ankò? Hein? Hein? Granm maten sa w leve, ou pa wè sa pou w fè e moun pou vin fè pè? Hein na wè. Banm di w byen Cosmobe, hein, big rabaw. Kounya la, granm maten sa w leve, aje w san lave, ou pa sa pou w fè e sou tab moun yo ou vin chita? Hein? Ou kwè e lakou wap netwaye? Lè w gen yon soumoun konsa. An, e sa w di na wè? E lakou map netwaye? An, ok, pa gen pwoblèm. Kote w leve granm maten wap siyonnen kay moun yo la, timoun ou bezwen pou manje wi. M konnen malfektè w ye wi. E na wè, malfektè w ye. Bon Lolit, pouki w pa ret trankil Lolit, hein? Ay non, Lolit. Ou tou sanble w zandolit. Kounya la, m ta bezwen manje. E moun tankou w m ta manje Lolit. Hein? Moun lèd tankou w, yo pa ka manje w non. Hein? Jan w lèd la, e konsa vyann ou lèd tou wi, Lolit. Ah, na wè monchè, ou konnen ou pa ka fè m anyen na wè. Zo m fin di. Zo m fin di na wè ou pa ka manje m. Hein, ou pa ka manje m. E malfèktè w ye. E andeyò ou te ye kounya, ou kite andeyò, bay pou ta ret ap travay tè. Hein, ou vin a tout malfèktè w la isit, ou genlè w panse w ka manje moun. Hein, ou pap ka manje m gason m. Mwen m kap manje w. Bon an pasan Lolit, ou konnen w gen yon gwo pawòl la, hein? E bagay pou n ta chita sou tab pou n pale wi. Kesyon de kite andeyò sa a, hein? Nou kite travay tè nou, nou kite vye bèt nou. Nou vin chita la. Monchè, Lolit, ann pale bagay serye pito, tande. Bonjour Katiana. Bonjou mesye, se kòman m ka ede w silvouplè? Oh, Katiana, sa k pase? Ou pa rekonèt mwen? Oh, Katiana, sa k pase? Ou pa rekonèt mwen? Hein? Depi maten m ap chache w. Depi maten wi. Kounye a la, Valdo, kote w te ye menm? Hein? Oh, baby, e w ap chache. Chache se byen lwen m soti la, wi. Byen lwen, jere pou m rive la. Depi yè swa m soti, m t al fin fè yon travay, m pa t gentan tèmine. M te oblije tou rete, m pase tout nwit la ap travay. Wè, m tèlman fatige la. Epi maten la m pase la pou m wè si Yeye la. Èske Yeye pa la, baby? Wi, se vre, se vre m konnen w ap travay, men malgre m eseye rele w, ou pa pikòp, e sa k pi di a, ou pa menm eseye tounen m apèl la menm. Oh non! Cheri, m vrèman sorry baby, e pa fòt mwen cheri, ok? E pa fòt mwen, m espere ke w konprann. M espere ke w konprann nan avè w tande baby. Oh, mari m menm? M sezi pou ou. Ou pa konnen Yeye p mari m? Hein? E Yeye p mari m ou menm, e pa Tracy k madanm ou? Ok. Cheri, cheri, sa w ap fè m la? Apa w ap repouse m? Hein? Men Valdo tèt ou pa bon? Ou vin la, ou pa menm konn si m poukont mwen la menm. Hein? Ou vin la e anbrase w vin sou anbrase m. Tèt ou pa dwat? Sèl sa m ka fè pou ou, sèl sa. Bon, Yeye pa la non, m panse ou pap ka mize la paske ou konnen m pa lakay mwen, talè Yeye vin la l wè nou la, sa w tande a gwo zen pral pete frè m. Yeye pa la ou mèt ale wa tounen kote l talè. Wi ok cheri, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. E sonje ke ou repouse m. Ou mèt ale, m di w talè m ap pase lakay ou, wa fè m konnen lè w la. M ap pase lakay ou, m pa vle nan zen frè m. Waouh, là je suis un citoyen paisible, y a pas de thug, y a pas de boy, y a pas de bo. Oh, ici là c'est Monsieur Yeye. Mesye ap travay pou fè lajan ou met nan pòch. Konprann, pou regle sa k gen pou regle. Oh, mesye, m gen pou m al kot ti blan deyò a vre wi. Ti blan sa m wè l gon mòd l ap pran pòz bagay li ap pran pòz li pa ka pale kreyòl la, l konn doboy pa konn nan woule lang. Oh! Li bliye si m te di m pa doboy wi. Li bliye si sitwayen pa konn nan woule lang. Anpil pawòl bagay sa yo, l ap konnen. Konnen m konn jwe a moun. Hum! Antouka, ban m al kote l deyò a pou m wè sa k gen pou mwen. O o, o o, o o. Ha, a bay hay la. Ale la. Rete. Rete. Epa ou pa respekte mwen? Di mwen non, you, kiyès ki bagay you la? You pa respekte yon blan? Hein? Ah, ti blan po lanvè, ti blan po chode. Wè la, je suis un citoyen paisible. Paisible, paisiblement paisible. Wè la, m pa nan pawòl anpil avè w, ti blan. Ti blan, bagay la m te voye al fè mwen an kote l. Ba l wè menm salye m pa salye w. You pale, you pale, you pale, you di, you di, you pakèt, you pakèt bagay. You pale, you mwen pa konprann. Mwen pa konprann, you di yon pakèt bagay, mwen pa konprann. Wè la, wè la, ti blan, la w ap antre nan 5 mèt 50 mwen la. W ap antre nan 5 mèt 50 mwen la, ti blan. E sèmante w, ti blan, m ap fè penalite sou ou. M ap fè penalite sou ou, ti blan. Wè la, ti blan, m sèmante ke Bondye ban m andirans, ti blan, gade. M ap koupe kou w won, ti blan. M pa nèg ki konn jwe a moun non, ti blan. Alò, se yon sèl bagay ou di, mwen konprann tou piti, piti, piti. Lè ou di konsa, ti blan, ti blan, ti blan, ti blan, ti blan, ti blan. Sèl sa ke mwen tande. Mwen pa tande prèske anyen nan sa ou di yo. Ou pa pale byen, pale byen pou mwen konprann ou. Nèboule m mesye, Premye blan m wè k lèd konsa epi l sòt. Wè blan bon, la m pap ka nou pap ka fè twòp tan ap pale la nan asansè a non blan. Ann desann anba a. Ann desann anba a pou n ka pale. Oke bay m pa konprann ou menm la a. M pa konprann ou menm. Ou wè de zen mesye, lòt la vin la, e pa menm kote w li vini non, je l sèlman tonbe sou ou, li vini sou kisa li ye, sou fè lòbèy lakay moun yo, li pa konn si w pou kò w, li pa konn si w a moun. Oh! Bon antouka kòm Daddy te di m fè manje, m fè manje, m te gentan pase pen cheve m, kounya la m pral al kouche pou m tann Daddy vini, lè l vini na manje ansanm. Poukisa ou frape mwen? Poukisa ou frape mwen? Mwen pa fè w anyen, poukisa ou frape mwen? Aw ko wè la a? Hein? Aw ko wè la a? Ou ko wè bagay? Ou kwè bagay, e e kounya w pral wè, e kounya w pral wè. Bon Nawè, ou konnen ou se mwen, mwen se ou, pa ka gen pwoblèm antre nou monchè, hein, pa ka gen pwoblèm, on sèl nou ye. Men mesye oo! Gad jan Zandolit frekan. Kounya Zandolit mwen menm ki yon sèl avè w la. Hein, ou tou sal, frekan. Nawè ou pa bezwen di m plis. Ou pa bezwen di m plis Nawè. M gentan konn se yon frekan w ye. Hein, m gentan konn se yon frekan w ye. Kòm ou te di m chita pou n pale bagay serye, ann pale bagay serye. Wi Lolit, bon m di w. Se vre, se moun yo k ba nou ti travay sa, se vre. Men pa bliye nou menm se abitan nou ye, kiltivatè nou ye. Hein? Nou fè ti malfektè nou tou. Sa w panse si nou ta si nou ta fon jan la, nou depeyize moun sa yo, epi nou vann tout sa yo genyen nou tounen andeyò?